Bonjou, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Pa bliye abòne avèk chanèl YouTube la, pataje, kite yon like, yon kòmantè, epi anba videyo, di nou bezwen videyo sou Brezil. Lè sa m ap fè tout jan pou m kapab fè videyo pou nou. Ebyen, jodi a la m vin avèk yon nouvèl ki p ap fè anpil kè ayisyen kontan, sitou pou moun ki natiralize brezilyen yo, ayisyen ki natiralize brezilyen yo. Fò m di nou yè ki te 18 novanm lan, Polis federal mete yon nòt deyò kote yo p ap fè paspò nan moman an la. Ebyen mezanmi ayisyen bagay sa bay yon gwo tèt fè mal nan Brezil. Lè nèg yo fin mete kominikasyon sa deyò, paske nèg yo di pou fen ane a la yo p ap fè paspò pou okenn brezilyen e yo menm di tou ane k ap vini yo pa konnen kilè y ap rekòmanse avèk pwosesis sa. Paske bagay yo vrèman di e fò m di nou gen m panse se pa lajan k pa genyen vre paske nèg yo di se lajan k pa genyen nan kès polis federal pou yo kapab fè paspò. Sa vle di ou menm ki te gentan natiralize kòm brezilyen, ayisyen ki natiralize brezilyen nan moman la, paske gen moun ki pral fè paspò nan mwa sa ou mwa desanm nan, fò m di nou sèvis la kanpe. Lè fini tou Brezil se pa yon peyi e se moun ki pral fè bagay sa pou ou, se menm ou menm ki fè tout afè w, pa gen afè raketè nan bagay sa, men se yon kote li bon tou, e Ou menm ki ta bezwen konnen plis enfòmasyon, rele nan polis federal ki nan zòn kote w rete a, paske si w te gentan gen agendamento, agendamento sa vle di randevou nan polis federal pou kapab fè paspò brezilyen ou, rele pou mande plis enfòmasyon, paske nèg yo di nan moman la yo p ap fè paspò jouska nouvèl òd. Paske nèg yo di konsa pa genyen verba. Verba an pòtigè se lajan ki pa gen nan kès polis federal. Sa vle di pa gen lajan pou yo kapab achte, pou yo kapab achte materyèl, pou yo kapab fè paspò. Men m panse sa son manti. E lè nouvèl la fin tonbe, Brezilyen yo, tout moun sezi, sa choke lemond. Paske nèg yo pa vle moun vwayaje. Bagay la se pa lajan yo pa genyen. Paske nan moman an la gen anpil brezilyen k ap kite Brezil. E depi lè Bolsonaro te eli prezidan, gen anpil moun ki te gentan kite Brezil, ale Kanada, Etazini, Meksik, ale an Ewop, yo vin Pòtigal, Almay, Angletè, tout peyi an Ewop yo, y ale an Azi, nan tout peyi nèt, paske anpil moun t ap kouri kite Brezil, paske yo te gentan konnen Brezil pral an bès, e vrèman ekonomi Brezil la pran yon gwo kou, paske dola a te vin monte, paske nan moman lè m vin Brezil 2014, m sonje m te genyen 150 reais, li te ban m 100 dola ameriken, 2014. E apre yon tan, dola te vin ap monte, bon, anpil moun kòmanse kite peyi a. E fò m di nou la a tou, pandan Lula vin eli prezidan nan eleksyon k sot pase an oktòb la la, anpil moun deside kite peyi a paske yo rann kont Brezil pral kraze, Brezil pral gen pwoblèm travay, e nèg ki la tou misye pa vle kite pouvwa a, tèt chaje. E nou wè kijan anpil manifestasyon t ap fèt nan peyi a, bloke wout nasyonal yo, fè dezòd, anpil makèt te gentan ap fèmen, paske gen yon nèg ki gen yon pakèt makèt Brezil, misye di l ap fèmen tout, l ap fèmen tout nèt, e fò m di nou makèt sa rele Avan, e bagay sa yo bay anpil travay Brezil. Makèt sa, li bay anpil travay avan sa nou tande a. Ebyen, moun k ap viv ann Ewop yo, moun yo tèlman sezi bagay sa, se mache prese genyen. E gen anpil moun ki gentan gen paspò nan men yo, y ap pwofite achte tikè. E fò m di nou tou, Pòtigal lage yon viza chache travay. Procura trabalho. Ebyen, pwoblèm ki gen, gen anpil brezilyen ki kòman gen jou e kominikasyon an soti Pòtigal, gen 50 mil moun, non, 55 mil moun ki fè demand viza chache travay la. Ebyen sa vle di nèg yo gentan wè twòp moun fè demand paspò Brezil, se sa k fè nèg yo di pa genyen lajan pou yo kapab fè paspò, pandansetan moun ki pral fè paspò a li peye 257 reais pou paspò l. M plis kwè nèg yo pa vle kite moun kite Brezil se sak fè yap di yo pap fè paspò pou fen ane a la jouska nouvèl òd, se twòp moun kap kite Brezil se sak fè yo di sa. Fò m di nou prezidan ki eli a e mesye Lula, misye te an Ewop la la, misye te vin Pòtoga, misye t ap pale avèk prezidan Marcelo, misye t ap pale avèk minis, misye pale a tout moun. E misye nan menm rankont li, gen anpil brezilyen ki te patisipe nan rankont yo, misye mande pou moun yo tounen o Brezil. Ou konnen, gen anpil moun ki ri misye paske moun yo p ap, se pa tout moun k ap tounen vre. Epi. Akoz de viza Pòtigal lanse pou brezilyen e lòt moun, lòt peyi ki pale pòtigè yo kapab vin chache travay bò isi a, yo ba w yon delè de 120 jou. Lè sa a, fò w genyen 3 salè minimòm peyi Pòtigal. Pou kapab moutre nan demand viza a, fò w genyen sa yo rele seguro viagem. Pandansetan, seguro viagem la, sa vle di yon plan sante, si w gen yon pwoblèm pou kapab rezoud pwoblèm ou, se pa gouvènman ki pral depanse kòb yo nan ou menm. Fò w gen tout bagay sa yo. Ebyen, fò m di nou la, se yonn nan bagay ki fè Brezil, yo p ap fè paspò pou brezilyen apati de yè. Sa vle di m panse tout moun ki te gentan gen randevou yo la, moun sa yo se yon bann moun ki ka cho, lè sa yo pral chanje dat randevou a pou kapab gen lòt dat pou fè paspò a, lòt ane k ap vini. Paske ane sa la p ap gen paspò e ane k ap vini tou, ou poko konn ki dat nèg yo ap kòmanse ankò paske nèg sa yo, lè w wè yo fèmen, yo fèmen pou bon tan. E m ap tou pwofite nou di sa, e m ap tou pwofite di nou sa tou. Si nou wè yo p ap livre paspò tou, sa pral reyaji sou sa yo rele vòl k ap soti nan lòt peyi yo, sitou nan peyi Karayib yo. Paske nou konnen moun Karayib yo prèske pa vwayaje vini ann Amerik di Sid vre. Se kèk moun tankou biznisman, moun sa yo, kèk grenn Ayisyen, Ayisyen k ap moute Brezil ki fè vwayaj. Men fòk nou trè pridan paske nou konnen gen anpil raketè ayisyen ki Brezil. Yo pral dè fè kòb sou nou tou, yo pral di nou yo ka ede nou fè paspò brezilyen bagay. Paske pou fè paspò Brezil la, tankou Ayisyen ki natiralize yo, pou nou fè paspò a li byen fasil, se pran randevou nan polis federal, ou peye kòb la, apre sa ou leve pyès ou pou kapab fè paspò. Pa gen afè bay raketè bagay sa yo. Men fòk nou trè pridan, veyatif, paske gen anpil Ayisyen ki Brezil ki pral di yo ka ede nou fè paspò bagay, e se yon bagay jiska nouvèl òd pou nou kapab fè li. Pran prekosyon, pridan, paske nou konn nèg yo p ap manke nou. Fini yon konsèy m ap pote pou Ayisyen ki Brezil yo e ou menm ki nan peyi a. Depi ou gen 4 an deja, ou kapab fè pwosesis natiralizasyon an. Pa okipe okenn moun k ap di nou a wi, se yon pwosesis ki pran tan, ou p ap ka natiralize fasil. Non. Pran chans ou, paske bagay yo se chans yo ye. Se menm jan lè ou ale fè demand viza Etazini, lòt peyi pou bay viza Schengen, swa yo ba ou l, swa yo pa ba ou l. Ebyen pwosesis Brezil la se yon bagay ki vrèman fasil. Depi ou reyini tout kondisyon yo, ou gen tout dokiman yo mande w yo, yo pa genyen fwod nan yo, tout dat yo nòmal, tout bagay ap regle. Paske se konsa, depi ou wè ou fè pwosesis la, li pase 3, 4 mwa, 6 mwa, yo pa di w anyen, ou mèt konnen gon papye ki pa nòmal. Paske se yon bagay yo fè rapid. Paske m sonje lè m te fè pa m nan depi 2019, m te fè pwosesis mwen an 3 me, m te depoze papye yo 3 me, me, jen, jiyè, out, m te gentan gen tout rezilta yo nan men m. Yo te gentan pibliye l depi 15 out nan nan Le Moniteur. Lè m di Moniteur a, sa vle di yon jounal Brezil ki gen jounal gouvènman. Yo pibliye li, yo mete non m, yo mete tout bagay nèt. Lè sa a, w ap pran kote non w soti nan atik kote non w soti a, w ap annik leve l nan polis sivil pou kapab fè RG, tout bagay sa yo. Premye pyès w ap fè se RG. Lè w fin fè RG, ou pral fè sa yo rele apostilasyon nan lame a, bagay, pou yo kapab fè papye pou kapab vote. Apre sa, lè w fin fè sa, ou pral fè gen lòt papye ou pral fè ankò, m pa fin sonje paske m te fè pa m nan depi 2019. M gen paspò sa depi 2019. Bon, m pa t vle kite Brezil, bon, e sa k fè m te la toujou. Bon, lè m wè bagay yo vle mare yon jan, tout Ayisyen ap bay mato nan peyi a, bon, m deside fè yon ti soti. Men lè m pa kwè, m ap antre nan peyi m ankò. Ebyen, sa m ap di nou, ou menm ki lòt bò a ki gen 4 an, depi w kapab fè procedimento, fè l. Pa okipe moun k ap dekouraje nou. Sitou gen yon bann moun k ap di w wi kretyen pa chanje nasyonalite. Majorite nèg ayisyen ki pastè Brezil, yo tout genyen paspò yo nan men yo. Pandansetan y ap dekouraje fidèl yo pou yo pa fè paspò brezilyen. Ou menm ki kapab fè a fò w fè l. Paske paspò Brezil la li pwisan anpil, ou kapab vwayaje nan 165 peyi konsa. Ou kapab ale nan yon pakèt peyi san w pa bezwen viza, san ni ka achte tikè. Lè fini fè rezèvasyon dotèl, gon yon papye ki papye seguro viagem. Sa vle di papye seguro viagem a, ou kapab fè yon seguro 120, 150 reais, sa pral depan de nonb de jou ou pral fè nan peyi a. Tankou mwen menm, m sonje lè m t ap vini bò isi a, mwen te fè li pou 8 jou, m te peye 100, 155 reais. Sa vle di, kenenpòt sa m te genyen, malèt mwen pèdi, e m te gen yon tèt fè mal, men m kase, pye m kase, aksidan fèt, yo menm k ap pran ka m, y ap peye otèl, y ap peye lopital, y ap peye tout bagay pou mwen nèt. Sa vle di ou menm k ap viv Brezil, depi w gentan gen 4 an, ou kapab fè pwosesis la. E si w genyen, si w vin Brezil, ou gen yon timoun Brezil tou, apre 1 an, ou kapab fè l tou. Si w gen yon biznis tou, ou kapab fè l, akoz de biznis lan, ou pa bezwen tann 4 an. Men fòk ou gen tout papye ki reyini si biznis ap fonksyone vre, paske gen moun ki pral fè papye yo gen biznis, yo pa gen biznis, e depi w pa gen biznis y ap kenbe w. Fò m di nou Brezil se yon peyi pou nou evite fè fo papye, paske gen anpil Ayisyen la ki fè fo papye, sitou bagay ki rele lisans lan, nèg yo, nèg la Brezil depi 5 an, 6 an li pa janm al Ayiti, se gade w gade li gen yon lisans. Nèg la kite Ayiti depi 2013, se gade w gade li gen yon lisans 2020 nan men l, li pa t janm al Ayiti, babay. Gen moun yo kite w pase yo pa di w anyen, men yo pa wè yo pa wè. Sa vle di ou menm ki Brezil, ou kapab fè paspò a, fè paspò a pou w kapab vwayaje, pou w kapab regle afè w. Konsa tou, depi w gen paspò Brezil la, yon seri bagay ki vin fasil pou ou, si w vle w ka fè biznis, w ale Panama, w al achte machandiz, ou vin vann avèk Ayisyen, paske gen bann Ayisyen se bagay Panama yo renmen achte, wi se yo k orijinal. Bon, ou menm ki bezwen pase tèt ou pou achte cheve, ou kapab ale Lachin, tout peyi sa yo, fè paspò pou w kapab regle kèk afè w. Pa okipe moun k ap dekouraje nou, k ap di nou bagay la pran tan, li pa pran tan, sa pral depan de chans. Chak moun gen chans yo. Paske m sonje lè m te fè pa m nan 2019, depi sou 3 mwa, m te gentan gen paspò m nan men m. Pou n tounen sou dosye paspò Brezil la, e gouvènman la yo p ap fè paspò, m ap redi nou sa ankò, se bi videyo a. E fò m di nou ou menm lè w fè, lè w gen yon bagay pou fè, se sa k fè yo di w anvan ou gen dòmi nan je w, ou ranje kabann ou. Sa vle di moun ki te gentan natiralize ane sa ki fè paspò yo, se yo menm ki chanpyon. Menm si w gen natiralizasyon ou poko fè papye a, ou toujou genyen ou toujou genyen avantaj w ap toujou ka fè li men nan moman la, m panse se jous lòt ane k ap vini e nou pa konn pou kilè nèg y ap ouvè. E lè w wè nèg yo pran desizyon sa yo, li toujou pran anpil tan pou yo kapab tounen sou desizyon yo, paske se politik peyi a sa menm. Yo pa vle kite moun kite Brezil nan moman la, paske gen anpil anpil peyi ki ouvè pòt yo pou brezilyen yo antre, paske yo bezwen sa yo rele mendèv la, sitou Pòtigal, gen anpil travay, e popilasyon an fin granmoun, yo bezwen jèn moun pou travay, pwofesyonèl, e sa k fè ouvè pòt yo. Lòt jou te gon bagay yo t ap fè, 55 mil brezilyen gentan mande viza travay. Bon, genlè se sa k fè gouvènman Brezil la ki la a. Men pandansetan Lula poko antre, pwoblèm kòmanse bay. Pa bliye abòne, baw!